frè m ki bò isit, sè m, frè m ki nan dizyèm depatman, onorab manm, honorable président du Sénat, honorable président de la Chambre des députés, honorables membres du Parlement, Madame Ertha Pascal Trouillot, ex-présidente provisoire, Madame et Messieurs les membres du Conseil d'État, Madame et Messieurs les membres du Conseil électoral provisoire, Messieurs les membres de la Cour de cassation, distingués membres du haut état-major des forces armées d'Haïti, vaillants officiers, sous-officiers et soldats des forces armées d'Haïti, distingués membres des délégations étrangères, distingués représentants des pays amis, mesdames et messieurs les membres des organisations internationales, messieurs les leaders des partis politiques, particulièrement FMCD et MOP, mesdames et messieurs les dirigeants des organisations de la société civile, chers parents, espesyalman manman m, sè m, bòfrè m, neve m, nyès mwen, chers amis, mesdames, messieurs, je vous salue, comme vous le savez, lavalasement. Nou te mache lavalasman. Nou rive lavalasman. N ap kontinye òganize nou lavalasman. Yon lavalas lanmou k ap kouri toupatou nan peyi nou an, kòm nan dizyèm depatman an. Se nan lavalas lanmou sa a kè m ap naje. Se pou sa m pa ka anpeche m fè nou deklarasyon damou an. Sè m, m renmen w. Frè m, m renmen w. Ou menm ki ta petèt gen ti dout, paske ou konnen nou poko janm rankontre fasafas, m vin di w sa paske m konnen m renmen w e jodi a, 7 fevriye 1991, m pa ka anpeche m di w, redi w, di w, redi w, 77 fwa 7 fwa, m damou pou ou, m fou pou ou. M konnen nou fou pou mwen tou. M konnen nou fou pou Ayiti cheri nou an. Tou sa, se lanmou youn ap pataje ak lòt. E se lanmou sa a ki mennen n isit jodi a pou l mennen n nan Ayiti nou vle konstwi a. Lanmou ak demokrasi se pase pran m, m a pase chèche w. Lanmou ak lajistis se bag ak dwèt. Lanmou ak respè se pwason kraze nan bouyon. Lanmou ak dinyite se 50 kòb ak de gouden kole. Lanmou ak tèt ansanm se menmman parèyman. Ala yon pafen santi bon, se pafen lanmou. Sè m, frè m, Netwayaj nou fè nan peyi nou an fè Ayiti vin bwòdè, bèl, banda, kòkèt, annatandan òganizasyon Lavalas Lanmou an fè l vin anfòm nèt.